Sosyete n bezwen konstwi a, fò n dakò ke sistèm sa pa ka konstwi l. Si nou pa dakò sa, nou mennen lit yo ansanm. Tout gwo fòs nan peyi a, legliz katolik, legliz pwotestan, vodouyizan yo, sosyete sivil la, sendika yo, tout asosyasyon dwa imen yo, pwofesè lekòl k ap tande m la, k ap gade m la, nou tout nèt alawonnbadè. Si nou pa konprann ke sosyete n vle konstwi a, sistèm sa a pa ka konstwi l. E jodi a nou rive nan yon kafou kote nou jwenn yon moun ki nan tèt Leta a ki di nou sa kri, ki di nou l san filtè. Sistèm nan echwe, li pa ka konstwi sosyete nou bezwen an. Bon, ann pran yon egzanp senp. Ann pran yon egzanp senp sou politik. De 1986 a jodi a, sa fè konb ane? Sa fè 34 an. Chak ki lè sipoze gen yon prezidan? Chak 5 an. Sa vle di m te sipoze, konbyen prezidan m te sipoze? 30 an plis 4, m te sipoze setyèm prezidan. Nou konn ki prezidan m ye jodi a? M kwè m se sèzyèm ou disetyèm. Poukisa? Paske yon bagay ki ta sipoze eksepsyon règ la, jodi a se li ki règ la. Apre chak manda yon prezidan, fò gen yon gwoup moun ki fè yon ti kout. Men ni wi, men sa k mete nou la wi.